Bro, kot ti fanm nan menm ki t ap pale avè w te leve kanpe wa li a? Chè, li pa rele ti fanm, se mennaj mwen, li rele Alonzi. Ah, bon. Kounye a la mèt, m pa sa fè m pa janm tande w al kite pòt depi 8 jou men m pa janm wè w mèt. Chè, nèg gen moun kounye a pou m ap panse avèk yo. M pa ka tout tan nan baz men, mwen vin fè tripòt, pale de foutbòl, bagay men. Sa chache yon ti fanm ou tou, papa. Ah bon? Bon monchè, ou ta rele nèg, ou ta rele baz ou. Pran nimewo telefòn mwen tou. Ou toujou disponib wi. Ah bon chak lè m rele w men ou pa pran apèl la mwen tèlman te okipe. Cheri a, cheri a kontan konsa. Sorry bro. Sa k regle menm? Ah monchè m la monchè, okipe pou kont mwen mèt bay chans mwen. Ou konnen nèg la menm. Kòb boule kòb ou. Wi pitit mwen. Vwayaj la te byen pase? E moun yo, tout moun anfòm? Moun yo kontan wè m, konnen sa fè lontan m pa wè yo. Ah, ou konnen dyaspora yo pa kontan wè w? Men m pa wè avè yo lontan tou. M pa wè avè yo lontan. Men e makomè menm, kòman l ye? Makomè anfòm. Dakò. Wi manmi, kòm ou te pwomèt mwen lè m soti Pòdepè m kapab pase pran Alonzi pou m kapab soti ansanm avè l. Wi, randevou a toujou la. Wi, m te konnen jodi a w t ap vini. M gentan fè Alonzi prepare l deja. Oh, good. Wi. Yeah. Men wi, byen. M pral rele l. Li gentan prepare l deja, wi. M ap jis rele l pou l ka ale. Ok, cheri. Ebyen, ok. Yeah. Sa k pwofesè w ap bay pitit ou? Chè, m pa gen anyen non mon nèg pa gen kòb. Sa e kòb kounya la ti fanm nan pran tout lanmou. Chè fanm sa domine m vre wap. Ou pral damou non mèt. Oh, m deja damou monchè. Deja damou? Ah, pi gwo menm bagay la rive w non, chè sa te rive patnè w la? Men yon pakèt pwoblèm la menm. Ok. Pa fanm nan plede banm yon pakèt pwoblèm. Ah, ok. Konnen nèg pa gen kòb. E sa. Gen bagay nou pa ka fè. Kounya ou nan manje sa toujou? Men Jay vin chèche w la wi. M pa t gen randevou non. Oh, m pa konprann sa w ap di m nan la a. Kijan w ap pale avè m la a? Depi maten m di w prepare w moun ap vin chèche w kounye a w ap di m ou pa t gen randevou. Gade machè leve, leve ou fè sa, fè sa m di w fè a tande. Bon m poko fin manje manmi. Sa pa gade m. Se depi maten m te di w prepare w. Leve, leve, leve. Degaje w. Oh oh, gade yon pwoblèm. Al prepare w, al fin pran valiz ou, degaje w pou w ale. Pitit mwen, talè wi, nou, m sot pale avèk Alandi wi, li di nou pral deplase talè. Yo, men bagay yo pa prale twò byen pou mwen menm. Paran fi ap plede banm pwoblèm, l ap bay demwazèl la pwoblèm. Bon, poukisa la menm pou l ap baw pwoblèm konsa, sa gen. Ah, konnen menn, pa gen kòb. Ah. Konnen menn, nèg pa gen kòb menn, gen bagay nou pa ka fè. Konn depi moun yo pa wè enterè, yo pa wè machin pakin devan lakay yo. Ou konprann? Petèt sa sèlman. Monchè, ou ta fon ti pasyans. A fanm nan k ap pete rele w la. Ah non men non lòt ti fanm. Yow! Ou ko wè fanm anfòm konsa. Dènyèman m kwaze l dèyè a menn. Ou konnen, m toujou di m. De menm ankò wi. Monchè mwen ou ta lage sa nan menm men nou gen mennaj deja monchè. Kounya kilè m gen pou m wè w ankò la cheri? Ah! Pa bezwen fatige w, m ap regle tout bagay. W ap wè l trè byento. An palan de sa, mwen pral kote l pou m ka al di l ke Alandi ap soti avè w. Men sa pa pwoblèm non. Ok. Ebyen ok, dakò. Yeah. Wi men, jan m di w la pa e konsa bagay yo ye menm. Pa non non. Dakò. Pran apèl la non mèt. Alo Rosie? Wi, m anfòm e ou menm? Ah mwen la. Ah m pa t wè sa m t ap byen. M bò lakay Junior a la wi. Ou pase kote m? Ebyen ok m ap tann ou. Bye. Fanm nan m t ap pale w la li pral vin kote m la. Pa tou wè l. Nou ap tou lage sa nan menm la. M tou bout nou, yon kamyon mak. Ah bon nou genyen deja. Bon al mete sa. Jean, Wi Jan, ban m di w, ou konnen m te di w deja, e Jay, pitit makomè m nan, li te gen pou l vin chèche Alandi la pou l al fè yon jounen avè l. E Alandi ap prepare l anndan pou m ka fè l al avè l. M pa konn kiyès ki Lidye a menm, m pa konn sa w ap di nan. Dyaspora a cheri. Poukisa m nan pa fon nan bagay sa? Ebyen ok, kòm ou la m di w, fòk mwen di w sa, m di w sa ok. Ok. Bout fanm bagay menm. Bon bagay. Ah, e wè m, ou konnen ki te. Kòman w ye? Pa pi mal non, e ou menm? M anfòm. M plede rele w ou pa janm reponn. Non, m t ap pale a zanmi m nan, m pa t wè sa non. Ah bon? An pasan, se zanmi m Carlo, m pale misye de ou. Se Rosie. Se Carlo. Ok, m kontan rekonèt ou wi. Anchante. Dakò. Aprè sa, tout bagay ok? Tout bagay ok, e ou menm? M ap rele w depi lè a m pa janm jwenn ou. Cheri, m di w sa deja, se pa fòt mwen. M t ap pale, telefòn mwen te sou silans. Ah bon? E kounye a ou disponib? Ou ka reponn? Ebyen, apa w vin jwenn mwen. Ok. Sa w t ap fè la menm? M ap pale, ou konnen. M gen lontan m pa wè misye. Ok. Nan zòn nan l rete? Wè, okontrè m t ap pale l de ou wi. Ah bon? Sa w t ap di l? M t ap di l dènyèman m rankontre yon ti anj. Ah! Vrèman? M t anvi wè w wi. M t anvi wè w plis wi cheri. Manti pou m ap rele w pa janm reponn. Ah. Sa misye ye pou ou? Oh poukisa? Nonm mwen l ye? Nonm ou? Kòman? Misye gen madanm li fiyanse. Sa sa vle di? M pa wè maryaj ekri sou li non. Ebyen men m bay li chans mwen wi. Oh! M pa wè maryaj ekri sou li kote? Ban mwen kote? Ou pa wè? Ou wè yo vit? Hey, gade non, gade non. Jay, fè atansyon avèk Alandi wi. Pa gen pwoblèm, tout bagay sou kontwòl. Pran prekosyon, yon sèl ti grenn alimèt la m genyen wi. Wi cheri mwen. Bagay serye m ap di w la wi, m di w misye fiyanse. Sa w fè la menn? Men non sa pa gade m, m pa wè okenn bag nan men l. Cheri, pa okipe misye. Dènyèman n ap plenyen monchè, ou konnen m bezwen mennaj menn. Kounya n ap pale sa la menn. Ebyen mwen m pa gen chans mwen menm, m pap gen chans. Ah ben chache chans ou baz a moun, sa w fè konsa menn? Ou serye? Wi m serye. Gade cheri ann ale tande, epa moun epa moun pou ap pale avèl mesye. Gen mennaj deja, lal foure kòl anba yon fanm ki gen mari. Fout di Alandina sa. Men Jay frekan! Kòmsi la paske l te wè m kite l kwoke m. Devan manman m m t ap fè sanblan, kounye a la m rive lòt bò a pou m te gentan kouche avè l, enben sa m ye la? Kounye a paske m pa vle kouche avè l, li fè m vin apye. E konnen l pa konnen depi m ap sòti mwen menm kòb machin mwen toujou nan pòch mwen. Li panse l t ap fè m vin apye? Alandi. Ou pa wè mennaj Masin nan? Wi, poukisa? Masin ap twonpe w. Sa k fè w di sa? M wè la yon gwo fanm, gwo bouda. Manti w ap fè sou li. Manti? M ap fè w kenbe l. Ebyen oke. Ban m, m ap ba w nimewo. Wi. Oke? Wi, m ap fè w kenbe l. Hello guys, nou se RFFL, mwen se Madan Jean Claude. Mwen se Anaïka. Doktè Ladouceur. Rose. Alendi. Pa bliye ban nou yon ti like. Pa bliye ba nou yon ti kòmantè. Pa bliye ba nou yon ti pataj. Epi abòne sitou. Nou renmen w anpil e nou konnen w renmen nou tou. Ou ede pou gad feyton an, ou pap regrèt. Mèsi paske w ede nou avanse. Bye bye!